ale Tijuana non plis, paske nou gentan about avèk kantite moun nou genyen Tijuana. Kote w ye a, rete la, n ap travay e batay pou ou. An atandan nou mande w nou menm pou nou kapab rete avèk tèt frèt, pa batay antre nou. Nou pa ka rive sou fwontyè lan alò ke nou menm n ap fè tout demach epi m ap pran nouvèl 6 è di maten ke yon moun pike yon lòt moun, yon moun ap mache a kouto, moun ap fè dezòd nan zòn nan. Alò nou konprann sitiyasyon yo, nou konprann doulè yo, men m ap di nou ankò, pandan n ap fè dezòd, pandan ke nou ap fè revandikasyon san ke nou pa chèche yon jan pou nou tanpere nou, se nou menm ki ap pèdi tout bagay. Alò, si nou, jan bagay la ye la, donk, moun Laredo yo reponn la, gen moun ki Tijuana tou ki pale avè w, ki di jisteman di yon bagay pou yo, ki anba la ye, donk ou deja eksplike yo osi. Pa pèdi espwa, ou deja ap batay pou yo, ou eksplike se rezon ki fè ke w Washington, kote w vin diskite avèk otorite yo pou yo wè si yo ta rekonsidere desizyon yo pran, men pa gen yon delè, pa gen yon dat ki fikse kilè ke aktivite yo kapab reprann nan zòn sa yo ki sanse fèmen pò dantre sa yo. Wi, yo garanti nou ke pwogram nan pa fèmen konplètman. Yo di nou konsa ke akoz de pwoblèm ki genyen, akoz de manifestasyon, akoz de vyolans, akoz de ensekirite ki vin twouve nan fwontyè lan, akoz ke moun ki ap fè moun peye lajan pou yo kapab mete yo nan pwogram nan, yo oblije fè yon kanpe pou yo kapab fè yon asèsman de kijan ke yo pral kontinye. Alò, jan m di nou an, pwogram nan pa kanpe definitivman, men li kanpe pou le moman akoz de pwoblèm ki vin souleve nan zòn fwontalyè, sitou nan Reynosa. Moun ki Laredo yo, ankò yon fwa, yo di nou konsa ke akoz de pwoblèm e kartèl ki ap fè moun peye nan zòn nan, yo fon kanpe sou sa, men yo poko di nou kilè y ap reouvè. Se menm koze a pou moun ki nan Ciudad Juárez, ki nan lòt bò El Paso, yo di konsa ke y ap reyòganize bagay yo pou yo kapab wè kijan nou kapab jwenn yon meyè sistèm pou nou kapab jwenn pwoteksyon pou moun yo. Mwen wè anpil moun k ap pale de TPS. Ki yo vle gon ide kanmenm de TPS, kisa vle, èske yo nan TPS, èske TPS la gon bagay, alò gen moun ki poko janm ka konprann, menm lè yo gen dwa gen TPS nan men yo, men yo poko janm ka konprann kisa ki TPS la egzakteman, kisa l vle di egzakteman pou yo, paske TPS la ap fini la an fevriye k ap vini la, pa vre? Wi, bon, e koze TPS la se yon lòt koze. Avan ke nou eksplike plis kisa li ye, nou vle fè moun ki ap gade yo, moun ki sou fwontyè lan, oubyen ki gentan antre Ozetazini, ke si ke ou pa t gentan nan peyi Etazini depi jiyè 2021, ou p ap kapab elijib pou TPS. Se pou moun ki te deja nan peyi a an jiyè 2021 ki kapab kalifye, ki elijib pou TPS. Si w antre aprè jiyè 2021, ou pa ladan l. Egal pa gen moun k ap antre kounye a ki pral kalifye pou TPS. Nou vle klarifye sa paske gen anpil moun ki pa konprann oubyen gen anpil movèz enfòmasyon ki ap bay kote si moun nan vini l ka aplike pou TPS. Mwen vle di ankò si ke w pa t gentan nan peyi Etazini an jiyè 2021, ou pa kalifye, ou pa elijib pou TPS. Lòt bagay ankò, gen moun ki di si yo gen TPS, èske yo mèt kanpe koze azil? E nou toujou di moun yo tou ke TPS la se yon lòt kouvèti de pwoteksyon ke li ba ou, li pa retire koze azil ou. Ou sipoze kontinye avèk pwosesis azil ou, an menm tan genyen kouvèti TPS, paske TPS li menm, li ba ou pwoteksyon kont depòtasyon, li ba ou mwayen pou kapab jwenn pèmi de travay, li ba ou mwayen pou kapab rete Ozetazini, pou kapab rete nan peyi Etazini nan de fason legal oubyen de fason kote ou gen dokiman ou kapab viv menm jan ak tout moun nan peyi a, men yon sèl bagay, ou pa gen yon estati pèmanan. E kounya nou konnen TPS pral pou dènye moman TPS la, yo te bay li pou 18 mwa. Ok, 18 mwa prèske rive an fevriye. E nou konnen gen anpil moun ki te fè aplikasyon pou tps e jiskaprezan yo poko jwenn de solisyon, yo poko jwenn de repons. Paske genyen sa ki rele backlog Ozetazini nan tout koze imigrasyon. Ki vle di gen anpil aplikasyon, gen anpil demand, men pa genyen ase de moun ki pou reponn rapidman avèk demand yo. Sa gen afè a tps, avèk citizenship, avèk tout bagay ki gen pou wè avèk imigrasyon. Byen ke tps pral tèmine pou Ayisyen an fevriye 2020, 2023, nou menm n ap batay, nou gentan kòmanse avèk estrateji pou nou fè demann pou yo kontinye tps. Jan nou wè sitiyasyon an Ayiti, nou pral ankò yon fwa fè yon prezantasyon bay gouvènman ameriken an pou nou montre yo pou ki rezon yo sipoze kontinye oubyen renouvle tps pou Ayisyen. Alò, si ke w gentan gen tps, tanpri, fè tèt ou frèt. Nou tande anpil moun ki ap vole prale ankò yon fwa o Kanada paske yo pè, men si ke w gentan gen tps, tanpri, mete tèt ou sou zepòl ou, kenbe tèt ou byen frèt paske si w gentan gen tps, pou le moman, nou pral batay pou yo kapab renouvle tps la pou nou. E genyen Mackendy Ducasse ki se yon korespondan ke w konnen, paske w rankontre deja nan Tijuana, ou rankontre avè l tou nan Tapachula. Ebyen, li poze kesyon sa a, e li di gen moun ki kontinye ap kite Chili, gen moun k ap kite Brezil, k ap vini o Meksik avèk espwa y ap kapab travèse Ozetazini. Mesaj la se kisa pou yo? Bon, mesaj la se ke jiskaprezan, m toujou di nou, sitou fanmi m yo ki nan Voix de l'Amérique, ke fwontyè lan fèmen kategorikman. Jiskaprezan, akoz de tit 42, fwontyè lan fèmen, oke? Men, akoz de anpil batay, anpil travay, anpil òganizasyon, anpil korespondans avèk gouvènman ameriken, yo te vin ouvri yon ti pwogram kote ke nou te kapab fè kèlke moun rantre pa jou. Wi, men se 6000 moun, se anpil moun kanmenm. Se anpil batay, se anpil batay. Si m ta di w ke nou gen apeprè de 7 moun ki ap travay espesifikman nan Haitian Bridge Alliance pou rele moun, fè antrevi, rele moun, fè, e se anpil, anpil travay pou fè. E ou pa sèl òganizasyon ki ap fè travay sa. Non, se anpil òganizasyon nou kowòdone avèk yo, epi nou menm nou ap fè travay la ansanm konsa. Pa egzanp, lè ke moun nan fè yon aplikasyon, imajine w gen 10,000 moun ki fè aplikasyon an, nou pa kab bay moun ki te antre an dènye pou vin antre an premye. Nou oblije fè tout bagay nan lòd ak disiplin. Ou gen backlog pa w tou. Oh, non, backlog la, tout enfòmasyon yo nou genyen ni, paske se nou menm ki ap lead pou kominote ayisyèn nan. Pa egzanp, gen kote nou gen 2500, gen kote nou gen 10,000, gen kote nou gen 6000. Tout òganizasyon voye done yo ba nou, yo di nou men kantite moun yo genyen nan database yo, pou n kapab konnen kijan bagay yo ap mache. So, sa ki vin rive, te m eksplike nou byen pou moun, m konnen n ap soufri, men kite m eksplike nou kijan bagay la ye pou n kapab byen konprann. Wi, e m te avèk anpil moun nan Tijuana e semèn dènyè lan tou, te m eksplike nou kijan pwogram nan mache. Pa egzanp, nou fè aplikasyon, epi lè nou menm nou fè aplikasyon, gon moun ki rele nou pou yo fè antrevi avèk nou. Lè moun nan rele nou pou fè antrevi avèk nou, se pou l kapab pran pi bon jan enfòmasyon pou li kapab fè aplikasyon an pou nou. Lòt pwoblèm nou te vin genyen, gen anpil moun, menm kote moun nan rele pou yo fè aplikasyon an pou yo, yo kite travay yo, yo kite kay yo, yo kanpe nan lari, ki vin bay yon lòt pwoblèm ankò. Lè moun nan fin rele w pou fè antrevi avèk ou, kounye la nou konfime tout enfòmasyon ke ou bay, paske pafwa ou gen dwa mete yon nimewo telefòn ki pa bon, ou mete adrès kote ou prale ki pa mache, ou mete plizyè enfòmasyon, nou oblije konfime tout enfòmasyon sa yo avan ke nou depoze yo nan men gouvènman ameriken. Lè nou fin depoze yo nan gouvènman ameriken, nou pa gen anyen ankò nou ka fè, se tann n ap tann pou lè yo di nou ke yo apwouve yon moun. M ap repete pou nou ankò. Lè nou fin voye aplikasyon nou yo ale, se tann nou ap tann pou lè yo di nou ke yo apwouve yon moun. Chak maten, yo voye yon lis de tèl moun, tèl moun. Nou pa ka annik al pran yon moun pou fè rantre, paske gouvènman ameriken apwouve moun nan, yo voye lis la ba nou, epi nou menm nou rele moun nan pou n di konsa, oke, prepare afè w, paske yo apwouve aplikasyon an pou ou. Ou pase nan egzamen. Ou pase nan egzamen. Kounye a la, gen anpil moun ki gen de pwoblèm ekstrèm. Yon moun ki gen yon pwoblèm ki pral mouri, yon moun ki gen yon timoun ki ekstrèmman malad, yon moun ki gen de kondiksyon ekstrèmman vilnerab. Kounye a, nou kapab fè yon ka patikilye pou moun sa yo. E nou vle klarifye pou Ayisyen yo, paske yo tout parèt sou nou, yo di konsa, men kote doktè a ba nou, e nou t al ka doktè, yo ba nou yon papye. Ke m ap mouri nan 3 jou. Papye a di konsa, papye a di konsa ou genyen tansyon. Se tout Ayisyen ki gen tansyon. Papye a di konsa ke ou genyen high blood pressure, ou gen kòmsi maladi ki regilye. Ou di konsa ke dyabèt, tout bagay sa, wi, egal, kounye a yo pa konsidere ka sa yo kòm de ka ekstrèm. E si w gen yon kansè, si w gen yon kansè, omwen. Si ke, pa egzanp, lendi, gen yon dam ki rele l, gen yon timoun ki gen yon pwoblèm nan entesten. E nou voye ka doktè, doktè a sètifye ke sa se yon pwoblèm ki grav ke li ye. Nan 2 jou, aplikasyon l apwouve paske nou kapab pwouve bay gouvènman ameriken an gon pwoblèm. Lòt sa ki te vin rive anpil, sè ke lè ke moun nan bay enfòmasyon ki di ke li gen yon ka medikal ki grav, nou voye l ale, yo wè ka medikal la pa grav, sa w konnen ki vin rive? Chak fwa nou voye yon lòt ka medikal, yo vin pran, yo vin chache la ptit bèt ladan l, pou yo wè si se vre, konsa yo vin kòmanse wè ke gen anpil moun se manti ke y ap bay. Egal, pandan ke nou panse n ap chèche jan pou nou kapab jwe sistèm nan, se plis pwoblèm nou ban mwen pèsonèlman, epi se plis pwoblèm nou bay tèt nou yo tou. Bon. E Guerline, n ap tounen sou lòt sijè nou gen, paske se pa pou sa sèlman ou te nan Washington, ou fè twòp travay la, tout telespektatè nou yo konprann, yo tande tout sa w di, tout jefò ke yo di. Donk, raple nou, kote w ye a, rete la, pa deplase al yon lòt kote. Si w nan Tijuana, rete nan Tijuana, si w nan Laredo, rete nan Laredo, si w nan, kouman? Reynosa. Si w nan Reynosa, rete la. Poko deplase, paske y ap travay pou ou, e trè sètènman, gouvènman ameriken ap rekonsidere desizyon, paske se tanporèman yo kanpe pwogram nan, sa pa vle di yo mete fen ladan l. Donk se mesaj sa Guerline te gen pou nou, pou l di nou fè yon tann. Kounye a nou pral pale ak Guerline sou yon lòt objektif ki fè l nan Washington. Nou konnen mwa sa Guerline ap fè yon lane depi te gen yon gwo eskandal, nou te ka di, ki te atire atansyon lemond antye sou fwontyè a, se te nan Del Rio, Texas. Alò, Del Rio, Texas, se sa. Donk, alò, pale nou, nan kad ane sa, w ap make l nan Washington tou. Wi. E se youn nan bagay ke nou ap batay anpil pou nou evite yon lòt katastwòf ki te fèt nan Del Rio a pou l pa rive nan Reynosa. Se sa k fè maten, midi, swa n ap travay pou n kalme bagay yo, paske si sa vin rive nan jounal entènasyonal kote ke tout moun ap gade sa k ap fèt e vyolans ap fèt e nou se moun nwa, nou se Ayisyen, m ap chèche yon jan pou n pa gen yon lòt katastwòf tankou sa k te pase nan Del Rio a. E nou tout konnen ane dènyè nan zòn sa yo, nan epòk sa yo, te genyen yon gwo katastwòf ki te pase anba pon nan Del Rio, kote ke anpil, plis ke 15 mil moun nwa, e pifò ladan yo, m ta di w 14 mil ladan yo se te Ayisyen, te gen kèlke moun ki soti nan de peyi Afrik, men ape 95 pousan nan moun yo se te Ayisyen ke yo te ye, kote ke nou te wè, malerezman, kondisyon yo te vrèman, vrèman prekòs, e yo te vin rele, yo te vin rele gouvènman ameriken ki te vin mete pye nan koze a, e nou te wè jan tretman ki te vrèman deplorab anba pon an, kote ke yo te non sèlman ap entimide moun yo, non sèlman ap pa ba yo bon jan akèy, epi yo te vin ranmase 90 pousan ladan yo, depòte yo ann Ayiti, e nou te wè akoz de jan ke yo t ap maltrete moun yo, anpil ladan yo tou te oblije kouri retounen Meksik. Alò, se pou okazyon sa a ke nou menm nan Haitian Bridge Alliance, nou te rele gouvènman Biden nan avèk tout administrasyon an lajistis pou nou kapab jwenn accountability, pou nou kapab jwenn, pou nou kapab jwenn de repons pozitif, sitou pou Ayisyen, men pou nou kapab tou rasire nou ke tretman sa yo, oubyen maltretman sa ke yo te bay moun nwa anba pon an, pa repete ankò. Nan okazyon sa, nou pral genyen yon semèn daksyon pou n kapab santralize lavi imigran nwa, lavi Ayisyen ki sou fwontyè lan, ki fè de demen la, nou pral devan Mezon Blanch pou n kapab pale nan non tout moun ki te anba pon an, sitou plentif, nou gen 11 moun ki te anba pon an, ki te patisipe ansanm avèk nou pou nou te kapab rele gouvènman lajistis. Alò, nou pral demen, kòmanse demen si Dye ve, nou pral devan Mezon Blanch lan e pou nou kapab fè revandikasyon an favè de Ayisyen ki te anba pon an. Nou ap genyen anpil lòt patnè ki ap vini ansanm avèk nou pou pote sipò avèk apui pou kominote an. N ap genyen chairwoman ki se li menm ki an chaj tout eli ki de desandan ayisyen, Haitian American elected officials, Madam Charnette Frédéric, ki li menm li se yon councilwoman nan New Jersey, ki ap vini pote kole avèk nou pou fè revandikasyon an favè de kominote ayisyèn nan, sitou moun ki te anba pon an. Nou ap genyen tou ansyen anbasadè Dèzetazini an Ayiti, anbasadè Daniel Foote, ke anvwaye espesyal. Ki anvwaye espesyal, se li menm ki te bay demisyon, e li te bay demisyon akoz de maltretman ayisyen ki te gen anba pon an e akoz de depòtasyon ki t ap fèt sou Ayiti san ke nou pa t genyen yon ranfòsman vrèman. Nou ap genyen tou egzekitif direktris de UndocuBlack, ki se yon òganizasyon ki genyen anpil moun ki poko gen dokiman Ozetazini ki ap batay ansanm avèk nou pou jwenn sa. Nou genyen tou Ola Osaze, li menm li se yon Nijeryen ki ap vini pou li kanpe pote kole avèk nou, sitou pou reprezante moun ki LGBT, e moun ki nwa, ki soti an Afrik, an Ayiti, Jamayik, ki nan kominote LGBT a, ki pou vini ba nou sipò. E mwen menm tou, m ap kapab la pou m pale, pou m kapab santralize sikonstans ayisyen yo. Alò, nou ap genyen tou yon ekspozisyon de flè, kote ke nou ap genyen anpil flè choublak ki pou reprezante anpil Ayisyen, pou reprezante doulè peyi Ayiti, e nou ap genyen tou anpil woz jòn ke anpil moun ki ap la ap kenbe pou yo kapab reprezante sa ki rele friendship, pou kapab di moun yo ke se konsa pou nou kapab fè moun welcome, kòman yo di welcome? Se konsa pou akeyi, pou kapab akeyi moun. Alò, nou ap genyen tou yon videyo ki pral pase nan tout vil, nan tout vil Washington nan, ki ap eksplike kijan bagay yo ye nan kominote ayisyèn nan. Yo di m konsa ke m nan videyo a, men m poko wè videyo a. Men videyo a pral kanpe devan Mezon Blanch, nan tout devan Kongrè, pou kapab rasire ke tout moun konprann kondisyon e pou n kapab hold tout moun accountable pou n jwenn solisyon pou kominote ayisyèn nan. Mardi, si Dye ve, nou ap genyen yon IG Live, e mèkredi ap gen yon lòt aksyon virtyèl, men jedi n ap genyen yon aksyon ankò pa bò isit nan Washington DC, kote ke gen yon nouvo rapò ke Amnesty International fè avèk anpil moun ki te depòte, ki pandan an Ayiti yo pran doleyans, yo fè entèvyou avèk yo, e rapò sa pral relache le jedi 22. Aprè sa, n ap genyen Shirley Sky ki ap vin pèfòme pou nou. Shirley Sky se yon atis ayisyèn ki te avèk mwen anba pon an nan Del Rio, ki te li menm wè kondisyon yo, e li te pran sa an chaj pou li ekri de mizik pou l kapab eksplike, non sèlman nan jan atistik, men pou l kapab jwenn mwayen pou nou kontinye fè pledwaye an favè kominote ayisyèn nan. E vandredi, n ap klotire semèn nan avèk yon kokennchenn manifestasyon pasifik, kote ke n ap kòmanse avèk moun Interfaith Coalition, moun ki genyen, moun de fwa ki nan tout fwa, swa katolik, pwotestan, jwif, tout ap mete tèt ansanm. N ap kòmanse devan CBP, n ap prale mache jis ale devan Mezon Blanch ankò pou nou fè dè priyè, dè aksyon de gras avèk limen balèn, pote flè pou nou kapab santralize ankò yon fwa e klotire semèn d'action de grâce en faveur de Ayisyen avèk lòt imigran nwa ki sibi anba pon nan Del Rio ane dènyè. Vwala, e mezanmi, nou ka konprann gen yon pakèt travay ki fèt la, yon pakèt pwogram, yon gwo pwogramasyon, e nou menm Lavwadlamerik, Guerline, nou di w n ap avè w, wi. E wi, e Voix de l'Amérique se pwogram pa w. Mande èske nou envite? Oh, e sa se pwogram pa w li ye, pa gen pwogram san Voix de l'Amérique, paske se nou menm ki pou bay kominote ayisyèn nan bon jan enfòmasyon, ki pou fè yo konnen ki jan n ap batay pou yo, e nou mande yo pou yo sipòte nou tou. Sipò nou mande moun ki nan fwontyè lan, se tanpri, fè tèt nou frèt, n ap travay pou nou. Menm si w te gentan, depi w te gentan aplike, ou mèt fon ti tann, n ap travay pou nou rive sou ou. Si w wè nou poko rele w, se paske gouvènman ameriken poko rele. Depi gouvènman ameriken rele, n ap avize w pou w kapab ranje malèt ou pou w vini. Men si ke nou poko rele w pou n di w yo apwouve aplikasyon pou ou, fon ti tann pou nou, n ap vin sou ou. Alò, pwovèb lakay la di, si mwa pa touye w, jou pa ka touye w, donk pran pasyans. Lè w panse ke ou pa delivre, se lè sa ou pral delivre. Wi, paske m kapab di w, jan w, lè mwen te Tijuana semèn dènyè, mwen rankontre plizyè fanmi ki vin, ki rele m sou kote. Gon seri de bagay ou pa ka di yo, ou pa ka di yo nan mitan tout moun. Epi l ap di, non, m bezwen w anpil, anpil, anpil. Mwen di, kisa k genyen? Li di m konsa ke nou te depòte nou, men nou chache mwayen nou retounen. Kisa w ka fè tout pou nou? Paske nou te gentan anrejistre, epi lè yo rele nou, yo te gentan depòte nou. Gon telespektatè k poze kesyon sa tou, wi, la, anba la. Sa ki vle di, moun yo pa gen pasyans. Menm jou yo rele l la, se menm jou a l t al mete tèt li san, t al, jan yo di, yo t al fèmen, yo t al antre san ke yo pa t ka pran pasyans. Menm jou ke yo voye lis la ba nou, non l tonbe ladan l, n ap chèche li, nou pa ka jwenn li. E sa k pa fèt? Nou rele l maten, midi, swa, nou fè on jou ap rele l, nou pa ka jwenn li. Rele fanmi l Ozetazini, fanmi yo di konsa, mezanmi, m pa ka ba nou manti, yo depòte moun yo yè. Kounye a la, se rekòmanse anouvo. Paske non sèlman nou gentan rantre san pèmisyon, nou vin gentan pase nan Ameriken, yo te gentan rele nou, apwouve nou, yo konnen ke nou pa t la. Kounye a nou oblije ap tann pou nou al rekòmanse yon lòt demann pou ou, e nou pa konnen ki kantite sa ap pran. Vwala. Vwala, mezanmi, se ti moman sa nou te vin pase avè w la. Guerline, mèsi anpil pou tan sa nou konnen jodi a okipe kanmenm. Bon, jodi a se dimanch, se vre, men moun ann Ayiti yo konprann ke lè dimanch moun pa travay. Nou menm bò isi a nou travay lè dimanch tou. Pa gen jou.